Alelouya, glwa a Dye, nou beni non Bondye, nou bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite paske se li ki Bondye a. E konsa nou salye tout frè nou avèk sè nou yo kap koute nou, swa kote ke ou tap koute nou an. Nou voye yon salitasyon espesyal pou ou. Men nou renmen di a tout moun, Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w. Paske benediksyon se tout moun an jeneralman ki ta renmen resevwa benediksyon nan men Bondye. E ou menm ki resevwa salitasyon sa, nou konnen ke ou resevwa benediksyon de Dye. Men nou remèsye ou menm, frè m avèk sè m yo, paske ou asèpte pou nou kapab depoze lapawòl Bondye lakay ou. Sa son gran bagay li ye, paske Bondye di tout moun ki asèpte pawòl li, ki bay pèmisyon pou pawòl la antre lakay li, e li resevwa pawòl la, li itilize pawòl la, li di moun sa va beni de jenerasyon an jenerasyon, de fanmi an fanmi, moun sa va resevwa gran benediksyon. Frè m avèk sè m yo, nou konnen chak moman, nou toujou pase pou nou ka kite yon konsèy biblik pou ou, ou menm ki koute konsèy la, epi tou jwenn kichòy ladan ni, ou kapab abòne avèk chanèl la, ou ka sèlman make Pastè Nicolas Jean, w ap wè tout pwogram e ministeryèl nou antre lakay ou, epi konsa ou menm ou ka resevwa l. E si w te gentan abòne tou, ou ka ban nou like, ou ka kite yon kòmantè pou nou, konsa li ap trè enpòtan, paske w ap ede nou fè travay Bondye a mache rive pi devan. Frè m avèk sè m yo, nou vle pale w de 12 moun ke Bondye te bay bon konesans nan sa ke yo t ap fè. Moun Bondye te chwazi moun sa yo kòm moun espesyal pou l te ba yo konesans e konsa pou l te fè yo domine sou moun ki pa byen a Bondye yo, moun ki rekonèt ke Bondye egziste men dirèkteman yo pa fè prensip sa Bondye di, yo pa mache nan lòd Bondye, yo vle gouvène pou tèt pa yo, men Bondye te prepare kèk moun konesans pou l te fè e gouvène sou konesans yo menm yo genyen an. Nou p ap gen tan pou nou di w non sèl kou, pou nou ta di w 12 moun sa yo, epi tou pou nou ta di w kòman yo te gouvène, kisa yo te gouvène a, men chak moman nou pase, nou kapab dantifye youn ladan l. Tankou nan moman sa a, n ap dantifye w Jozèf. Jozèf se te pitit Jakòb li te ye, men li pa t premyè pitit Jakòb, ni dezyèm, ni twazyèm, men li te youn nan pitit Jakòb yo. Jakòb te gen 12 pitit gason avèk yon pitit fi, fè 13, sètadi ke Jozèf te youn ladan yo. Men Jozèf se te yon nèg ki te genyen dominasyon Bondye. Sètadi ke, jan ke istwa montre nou an, Jozèf se t on moun Bondye te chwazi l depi nan vant manman ni pou l te kapab ede fanmi an. E konsa tou pou l te antre nan peyi lèlmi an pou l te gouvène nan peyi sa. E lè nou gade nan liv Jenèz 41 vèsè 39, kote nou jwenn Farawon, yon nonm ki te gen anpil, anpil konesans, e konsa li te jwenn yon moun ki te gen plis konesans e plis bon konprann pase li, ata moun sa a te arive domine konesans Farawon te genyen. E sa k fè frè m avèk sè m yo, enpòtan ki genyen nan istwa yo se sèvi Bondye. Lè ou sèvi Bondye, ou gen krentif pou Bondye, epi tou ou bay Bondye pa pou Bondye patisipe nan ou, konsa Bondye li menm li ap ba w konesans li. Li ka fè w rive kote ou pa t janm panse ou t ap rive. Li ka fè w konnen bagay ou pa t janm panse ou t ap konnen. E li ka ba w bagay ou pa t janm panse ke ou t ap genyen. Bondye kapab ba ou l, men premye sa w bezwen fè, ou bezwen genyen yon dominasyon espirityèl, sètadi yon dominasyon ki soti nan Bondye. Pou gen yon dominasyon ki soti nan Bondye, se kite Lespri Bondye dirije w. Fò w pa kite se lespri tèt pa w, konprann tèt pa w k ap dirije w, men se kite Lespri Bondye dirije w, epi konsa ou va gen anpil konprann. Lè nou gade nan liv nou sot di nou la, se liv Jenèz 41 vèsè 39, nou jwenn Farawon an di Jozèf, Gade tout bagay Bondye fè ou konnen. Pa gen pèsonn ki gen plis lespri osinon plis konprann pase ou. E sa nou te di w la, nou di w ke sa ki t ap dirije Jozèf se Lespri Bondye. Kisa w menm w bezwen pou dirije w? Se Lespri Bondye. Se kite Lespri Bondye antre nan ou. Sètadi ke Jozèf te bay yon kote pou Lespri Bondye antre nan li, atravè ke Lespri Bondye antre nan Jozèf, li bay Jozèf anpil konesans, li bay Jozèf anpil bon konprann, a jiskake Jozèf rive kay lèlmi an, epi tou e moun ki gen plis pòtans nan lèlmi an, se li menm ki te resevwa Jozèf lakay li, epi e konsa tou se li menm ki te felisite Jozèf pou konesans Jozèf te genyen an. E sètadi ke menm moun sa se li tou Bondye al domine pou Bondye ka fè l resevwa moun pa li yo. Frè m avèk sè m yo, e sèvi Bondye s on bagay ki trè enpòtan. Gen konfyans nan Bondye s on bagay ki trè enpòtan. E adapte w, atache w avèk Bondye sèl s on bagay ki trè enpòtan. Mwen menm nan panse pa mwen, mwen panse Jozèf te sèlman atache l avèk Bondye e se te yon jèn gason ki te gen anpil krentif pou Bondye, e atravè li te gen krentif pou Bondye, Lespri Bondye te arive domine misye, Lespri Bondye te arive chita nan misye, epi konsa tou li fè misye gen laviktwa sou anpil bagay, e konsa tou li vin mete misye chita nan peyi lèlmi an, E konsa tou, moun ki gen plis konesans nan lèlmi an, se li menm ki te resevwa Jozèf lakay li, e lè l te wè konesans Jozèf, li te arive di Jozèf konsa, Ou gen anpil konesans, Bondye w ap sèvi a ba w anpil konesans. Sètadi la, kounye a, ki sa k pase misye? Misye vin mete Jozèf ap gouvène yon seri de bagay. Lè n rive nan vèsè 40 la, ki sa l di? Li di, M ap mete ou chèf sou tout peyi mwen an. Sètadi, wè ki sa l di Jozèf? Li di l ap mete Jozèf chèf sou tout peyi li a, paske li gentan wè ke misye gen yon konesans ki avanse pase tout moun ki t ap gouvène nan peyi a ansanm avèk li. Sètadi, frè m avèk sè m yo, lè w atache w avèk Bondye, se pa yon ti bagay piti li ye. Se yon gwo bagay li ye. Lè w atache w a Jezi Kris, li pa yon ti bagay piti. Se sa k fè, lè w va jwenn atak yo, lè w va jwenn pwoblèm yo, ou va jwenn sitirasyon yo, ou va jwenn soufrans yo, ou va jwenn kalamite yo, ou pa gen anyen pou fè, se atache w plis avèk Jezi Kris pou w ka pote yon bagay ki gen lavi, ki rele laviktwa. Paske Jozèf te jwenn anpil pèsekisyon, men sa pa t fè l te pèdi konfyans, sa pa t fè l te pèdi lafwa, ankò menm li te pi atache l avèk Bondye. Atravè li te atache l avèk Bondye, konsa li menm, Bondye te kontinye ogmante konesans Jozèf. Lide a se pou tout moun nan peyi a obeyi ou. Wè, sètadi la li bay Jozèf lòd, li di Jozèf, se pou tout moun nan peyi a rebese yo devan ou. Se pou tout moun nan peyi a obeyi avèk prensip ou vini avè li a. Se pou tout moun nan peyi a akò ansanm avèk ou. Jodi a, kiyès nan ou menm ki gen, ki jwe wòl de sèvi Bondye, epi tou, e kote w rive, kote y ap maltrete w la, kote y ap fè w pase mizè a, kote y ap choute w la, epi w ka rive la demen si Dye vle, epi yo ka tande w, yo ka kwè nan ou. Men, pou bagay sa yo, pou yo rive fèt, fòk se sèl Bondye ke pou w sèvi a. Sèlman paske mwen wa ki fè mwen menm ma pi gwo chèf pase ou. Sa di ke daprè ke misye te gentan wa, se popilasyon an, se pèp la ki te mete l wa, se sa k fè ke li te vin pi gwo chèf pase Jozèf. Men, daprè pou misye li menm, misye te chwazi Jozèf kòm yon moun ki gen plis konesans pase l, kòm yon moun ki gen plis konprann pase li, paske Jozèf te gen yon moun ki t ap gouvène avèk li, ki t ap gouvène nan lide li, ki t ap gouvène nan konesans li, nan konprann li, moun sa a te rele Bondye ki nan syèl la, Jezi de Nazarèt, se li menm ki te nan konesans Jozèf, tout sa ke Jozèf pa ta konnen, tout bagay ki te difisil pou Jozèf, Lespri Bondye te fè yo vin trè fasil. Jodi a, jan Bondye te fè bagay sa a pou Jozèf, li ka fè l pou mwen, li ka fè l pou ou tou, li ka fè l pou kenpòt moun. Paske Jozèf, ki sa l te ye? Se pitit yon manman avèk yon papa. Pou nou ta byen di w an kreyòl la, se pitit yon fanm a yon gason. Jozèf te ye, se pa t yon moun ki te soti nan syèl tankou Jezi Kris. Paske tout moun te konnen manman Jezi Kris, men yo pa t janm konnen papa Jezi Kris. Sètadi ke nou jwenn ke Jezi 100% li te lòm, 100% tou li te Dye. Paske tout moun konnen ke se Bondye ki te papa l. Men Jozèf non, Jozèf li menm, li menm ta di mil pou mil, tout moun te konnen se lòm li te ye. Men ki sa k pase, yon domèn ke li te gen nan li, yon prensip ke li te gen nan li, ebyen, ki sa k pase, Lespri Bondye te chita nan li, Lespri Bondye te fè l wè anpil bagay, bagay li pa t janm panse ke l t ap wè. Menm Jakòb tou, Jakòb, bagay Jakòb panse l pa t ap wè. Lakòz Jozèf ki te gen Lespri Bondye travay avèk li, ebyen Jakòb te wè, te wè yo. Frè Jozèf yo te vin arive wè yo, paske yo te, Jozèf te kite Lespri Bondye dirije l. Jodi a ou menm tou, si w kite Lespri Bondye dirije w, Bondye ka chwazi w kòm moun konesans. E non sèlman ou menm ke Bondye ka delivre, Bondye ka delivre madanm ou, li ka delivre mari w, li ka delivre pitit gason w, pitit fi w, li ka delivre manman, li ka delivre papa, li ka menm delivre ata vwazinay ki ret bò kote w. Bondye ka delivre tout ansanm. Men, ou menm pou Bondye fè bagay sa yo pou ou, ou menm fò w konnen èske w ap sèvi sèlman Bondye. Èske w pa gen lòt ti bondye sou kote w ap sèvi a? E sètadi ke pwoblèm ki genyen avèk nou, se paske nou pa chwazi yon sèl Bondye pou nou sèvi. Men Jozèf li menm, li te chwazi yon sèl Bondye. Paske li konnen ke Bondye sa a, se li menm ki te ka fè pi gwo bagay. E nan epòk sa a, se pa yon epòk ke Bondye te gentan delivre pèp Izrayèl la deja, men li te gentan konnen ke pèp sa a, se te yon pèp ki te nan lè a, yo pa t gen yon kote espesyal pou yo te rete. Bondye te gentan konnen tout bagay ki ta pral rive pèp sa a, men li te gentan depeche yon moun devan pou al travay, pou al prepare yon chemen pou pèp sa a. Kiyès li te ye? Li te prepare Jozèf. Gade, pèp sa a te fè, nan epòk Jozèf, yo te fè yon valè lane ap viv avèk trankilite, ap viv an silans, ap viv byen. Men, apre sa, ki sa k pase? Lè Jozèf te vin rive yon moman pou l te kite latè, pou l te deplase, pou Bondye te fè apèl li, pèp la te vin tonbe nan gwo sitirasyon. Men, konsa tou, Bondye pa t janm bliye yo, Bondye te la ansanm avèk yo. Frè m avèk sè m yo, Bondye pa gade moun nan sou figi, li pa gade w sou koulè, li pa gade w sou langay, li pa gade w sou drapo, li pa gade w sou kategori, sinon ke Bondye gade w sou prezans ou. Se sa l bezwen, li bezwen prezans ou, li bezwen ke ou son moun tou ki pran yon desizyon. E sa k fè ke Bondye li menm, li te chwazi Jozèf pami frè li yo pou l te ka fè Jozèf rive wotè ke li te rive a. E nou kwè ke se yon istwa tout moun konnen byen. E Jozèf te rive byen lwen, te rive jiska gouvène peyi Ejip la. E pou gouvène peyi Ejip, se pa yon bagay ki fasil. E pa yon bagay ki fasil, se yon bagay ki trè difisil li ye paske kote ki genyen dyab ap dirije, kote ki gen satan ap dirije, epi tou pou yon moun Bondye al dirije nan peyi sa. Fòk se sèlman Bondye ki ka fè bagay sa, paske li pa yon bagay ki fasil. Men, sa k pase, konfyans fè tout bagay fasil. Se sa Bondye di, Bondye di li pa bezwen lòt bagay nan ou, sèlman ke li bezwen pou w mete konfyans ou nan li, sèlman li bezwen pou w kwè nan li, e kwaye nan li, epi konsa li di w li va fè gwo bagay pou ou. Frè m avèk sè m yo, se kwayans nou. Se li menm ki ka travay, ki ka travay. Se li menm ki ka delivre nou. Jodi a, si n ap soufri, jodi a, si n ap pase anpil kalamite, anpil sitirasyon, e peyi nou atè, nasyon an atè tou, men, sètadi ke pa panse ke nasyon an p ap leve, pa panse ke peyi a p ap leve, men kisa l bezwen? Li bezwen moun ki mete konfyans nou nan Bondye. Paske se sèl Bondye li menm ki ka delivre nou. Ebyen nou wè aprè ke Jozèf te vin mouri, pèp la te tonbe nan yon sitirasyon ki te trè trajik, yon sitirasyon ki te trè di, men Bondye pa t janm bliye yo. Paske Bondye te gentan siyen yon kontra avèk gran parantaj yo, Bondye te siyen yon kontra avèk yo, Bondye te vin delivre yo, li te voye yon lòt ankò pou vin delivre yo. Frè m avèk sè m yo, e nan 12 moun, nou di nou Bondye te chwazi 12 moun ki te gen bon konesans pou l te bay dirije afè li, Jozèf s on premyè, n ap vini avèk lòt yo toujou pou nou ka fè w konnen lòt yo tou yo menm, kisa yo te dirije tou, ki travay Bondye yo te dirije, paske Jozèf te dirije sa a, men lòt yo tou, yo te dirije yon lòt pati. Ke Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w. Se zanmi w, Pastè Nicolas Jean Baptiste ki toujou la ansanm avèk ou. Pa bilye pou kapab kòmante e pou pwogram nan, pa bilye pou ban nou like pou nou kapab avanse nan travay ke Bondye mete nou fè a. N ap tande vwa nou ankò nan yon lòt okazyon.